Paske mwen ou tèlman anlè. Ok, Mika, bon, bon. Li anlè. That's a big celebrity. Mika, bon pran. The big one. Kwa, li gentan jere? Li gentan jere? Li gentan jere TikTok ou la? Eh, non. Kòman nou wè m? Kòman nou wè m? Ah, w ap byen. Fèk kòmanse. Mwen pli. W ap byen pase la. Baby, vizajis yo rele. Oh, yes, ok, je demande pardon. Story créole. Sa pou m fè accept? Wi. Ok. Pipo beat. Kòman wè vizaj la la, Pipo? Mika, yo mete m deyò nan sal kote w ap makiye an, donk m oblije. Wi, rete lwen m, rete lwen m, pa vin ban m vye feedback ou an la, please. Donk m oblije rete lwen w pou ke mwen kapab jisteman pale avè w, paske yo pa vle m pale avè w pandan w ap makiye an, e mwen menm bezwen fè live la. Donk, kòman tu te sens, Mika? Oh, je me sens très bien. Ou pa wè kòman vizaj mwen vin bèl? Talè m te gen yon pakèt pli. Mwen tire. Non, talè figi a te Nou pa pale bagay serye, nou pa fè ti zen tou. Dakò. Non, m konnen zen an enpòtan, m konnen. Se sèlman ti sèn yo la ki te yon ti jan. Ah, oh, wè, kat. Voda, fò vin fini makiyaj la, fò vin blend balab mwen, Voda. Ya, m ap vini. Don't worry. Ah, ou bon, Kora, kisa w bezwen, sa w byen fè la? Voda se makiyez Non, jou an pa blend. Sa vle di pa fò fè la po a. Mwen tout mo sa yo, mwen se mizik m konnen, m konn fè amoni avèk beat. Chak moun wa nan domèn yo. Avèk rim. Chak moun wa nan domèn yo. Wè, monchè. E n ap salye Pipo Beat, n ap salye tout bèl moun ki anba live la la, m wè ke gen anpil bèl moun la. So, e mwen sou Views Show avèk Coralie. Ok, k ap toujou ap bay moun yon pakèt bèl enfòmasyon. E Cory son moun serye, son moun ke m zanmi avè l depi lontan, menm lè li te ènmi ansanm avè m lè m te gen djaz mwen. Men m pa gen pwoblèm. Mwen jwe pou djaz mwen an. Men m konnen kanmenm, e ou te apresye atis la, se just e djaz la ki te ba w pwoblèm menm. Se Crazy a ki te pwoblèm nan pou ou, se pa t Mika a. E m te konn sa tou. M aksepte sa tou, ou konprann? Non, m pa pran sa nan men Mika. Crazy se yon bèl djaz, men Crazy pa t ap ka bat. Epi dayè, kòl la te gon ban dèyè, en. Wi, non, sa e klè. Mizikalman epi fizikman li te gon ban dèyè avè, pa gen moun ki ta ka bat li nan moman. M pa bay tèt manti sa. Lè gon koze kreyòl k ap kalonnen moun tout lasent jounen, Fabiola pa son ba m, Francky pa son ba m. Non men se te yon bèl epòk men, se te yon bèl epòk. Te gen anpil mouvans nan game lan, bagay yo te vrèman, e li te bon, yon ti polemik sèn, ou konprann? Tout à fait. E pa t gen chire pit, pa t gen kòmsi m ta di w bòykote youn lòt, ou konprann? So, m te enjoy ti moman sa. Onètman, se te yon bèl epòk. Se te yon bèl epòk. Ou konn sa k te bèl nan epòk lan tou, se ke menm sponsor yo te entegre yo. Wi. Vwala t avèk Kreyòl la. Vwala te anfas Digicel lè a. Digicel t avèk Crazy. Epi te gon kanaval. Wè jou sa m t anvi manje ni ou ni ou menm, ni Faby, ni David. Gon kanaval nou tere Kreyòl la dènye jou a. Epi te gen feu, e, kòman li rele ankò, sa ki mouri an, desede a. Firework? Oh, e w ap pale, w ap pale, e, DJ, non. Non, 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 non. Black Easy. Ah, oh, Black Easy, wouyy! Black Easy. Epi Black Easy chante yon kanaval afriken devan stand, lè sa te gen stand. Ah, te gen stand ban dèyè kreyòl la. Nou tèlman kriye, Mika. Black Easy fon, lè sa te gen kanaval kase chèn nan. Oh, kase chèn nan, epi Crazy ap sòti depi anba. L ap monte. M dòmi manje nou. Non, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen kreyòl la pase rèk mizè l anba nou nan kanaval. Sa, nou konnen l, nou konsyan. Nou tout, tanzantan, tanzantan m konn ap pale de sa studio, wi. Tanzantan m konn ap pale de sa studio, m ap fawouche blan, tanzantan m fawouche. Nou p ap ka di tout la, nou pral di rès lan sou plato a, men w dakò ke nan mizik ayisyèn nan, nan Etchemal nan pa gen sèlman bèl mizik, gen anpil lòt bagay ki vin avè l, paske wè Crazy pa la ankò e kreyòl la rèd, rèd, rèd mèt la. Rèd, rèd, rèd. Rèd, rèd, rèd. Rèd, rèd. M wè prèske rantre nan, m p ap di tout. Rès la pou bal, Mika, n ap kite rès la pou show a, baba. Mika, m ap fè tout rezen yo, wi. Hein? Ou pa fè manje rezen, m pa konnen non. Non, ou mèt frape, ou mèt frape. Pye m bò fwi, m ap montre moun yo pye m bò fwi, m ap ofri envite m yo. Kòm se makak mwen ye, kite fig la pou mwen. Mwen tout rezen yo. M sonje bagay sa, lè nèg yo te rele m goril la. Bagay sa te tèlman funny, men bon, nou te, bagay la te tèlman funny, nou te fè mayo goril. Mwen menm m te kontan. Hein? M te kontan. Sa m te fè m anvan, te fè m mal. Men se te yon bèl polemik. Bèl polemik. Mika, nou p ap ka di tout, nou p ap ka di tout, nou p ap ka di tout. N ap ke, wè, m p ap ba w manti. Ban montre moun yo plato a. Kiyès? Ok, nou wè plato? E pa plato manje, non? Non, e pa plato manje, men studio a. E pa plato manje li ye, non? E Kori, fò n chanje, fò n chanje, fò w vin nan makiyaj la, epi lage m nan plato a. Ou mèt soti. M ap kite w soti, ou mèt ale. Pa pale, non? Pa pale. Pa pale ou menm. Gad travay, gade travay li. Yeah. Kòman nou wè? Ah. Oh! Sou e lò te ye la talè a? Wè li? Wè, so, antouka, so kiyès n ap salye? Ann salye kèk moun anba live la rapid non la, sa w panse? M te wè Choumi, m te wè talè. Choumi, bon bagay. N ap salye Jeffrey, n ap salye Ayo Beauty Queen. M wè Pipo Beat te la tou. Ayo di konsa m fre. Mèsi anpil cheri. Jonathan Clermont, Christy, e Abdias. Se pa Abdias lagè non, se yon lòt Abdias. DJ L.I. Moy. Bon, Pipo Beat, bien sûr, ki te la, ke m te gentan salye talè a. Pipo, afè pa m, sa e frè m, sa e blood mwen. A, tout moun konnen l klè. E, kiyès ankò? Gabriel. DJ Dogs la pou m veye bouch mwen. DJ Dogs, bon bagay. Veye lè moun fè erè. Bon bagay, bon bagay. So, n ap salye tout bèl moun ki la yo. N ap salye Eric Lamar, fanatik Mika depi, like, depi lè Mika te kòmanse fè ti mizik, manman ti bagay, ap graje ti gita li, epòk Noël Tristesse, bagay sa yo, bèl epòk. Alò, pa bliye, m ap tou pwofite anonse ke aswè a, m ap gen yon prestasyon live nan Creole Garden. Se toujou genyen. E, Konn kouvri l? E se yon bèl, bèl ti kote, yon bèl ti restoran pou les amoureux. Nou konnen se la Saint-Valentin. Oh! So, oh, an fè ti kè grenn. Mon amoureux n'est pas là. Oh, ay, ay, ay. Nou jouda twòp. But, so aswè a pa bliye fè deplasman an vin bonè paske se yon bagay de 7 è a 10 è maksimòm. E ap gen on, se on full, se on all inclusive. E kote ke ou peye on sèl pri, yo tou ba w bout manje, gen on chèf k ap la, se yon bagay, bagay klasik, bagay klasik, bagay. Mika. Chemiz e pantalon, hein. Creole Garden, nan Tamarack. Nou mèt ale sou Eventbrite, depi n ale sou Eventbrite, nou ekri Creole Garden. Epi n ap wè tout deskripsyon evènman, tout bagay. Ou va imilye m. Kote Benzino? On dirè gon moun ki sot pale de Benzino. Èske Benzino la? Bon, menm si misye pa la, Benzino Bull Design. All the time. Designer nòmal, atis move. Bon, on salue Charlie. On salue Charlie de la Guadeloupe directement. Charlie, ça va? Ça va, Charlie? Nou pral. N ap salye Mike, n ap salye Mike. Mike. Ki kote Creole Garden ye, Mika? Li mande kiyès? Yo mande w ki kote Creole Garden ye. E mwen pa gen adrès lan egzakteman, sèl bagay m konnen ke se Tamarack. Bon, depi nou ekri Creole Garden, C-R-E-O-L-E, Garden, G-A-R-D-E-N, sou Maps lan, l ap monte, l ap ban nou adrès lan. Nou sou GPS tou, nou sou GPS tou, mezanmi. Hein? Nou sou GPS, nou sou Maps. Nou sou Maps, nou pa byen pè. Fè ti efò a, fè ti efò a. Fè ti efò a, mezanmi. Oh, konprann? Hein? Ok, men adrès la. Ok, men adrès lan live la. 84 57 West McNabb Road. Tamarack, Florida. Bon, m pa byen ban nou tout bagay sa yo, mezanmi. Fò m ban zip code la tou. 300, zéro konbyen? E, alò, pou pri an, se yon pri. Fèmen lapòt, cheri. All inclusive li ye. Ok? Sa vle di ke, depi w annik peye yon grenn pri, gen pri pou sing, moun ki single, gen pri pou, men gen moun k ap di m pin it. Oh my God, m pa ka pin bagay sa yo non, mezanmi. Hein? Guys, fè ti efò a. Fè ti efò a. Fè ti efò a, fè efò. Nou mèt fè ti efò a. Fè ti efò a, lè nou, si nou bezwen vin kote a, ale sou Maps, chèche Creole Garden. Ban m ekri l. Ban m ekri l. Voilà. Creole Garden. Kòman yo rele sa? Easy thing. Easy thing. So, N ap salye tout bèl atis k ap fè bèl bagay deyò yo la. M ap pale de atis ayisyen m yo. M trè fyè de jenès la. Jenès lan ki an aksyon. Anpil bèl atis ap byen pase, anpil nouvote, anpil fresh air, anpil rafrechisman si w vle, dan lespri oditè yo, konsomatè yo, m trè kontan. M santi ke la relève asire a perpétuité, nou pa bezwen worry pou l'avenir de la musique haïtienne, so m te just vle tyen a di sa la rapid vit. Epi a tout moun ki kenbe yo la depi 20 an, pa egzanp, yo, m gen 20 an m ap fè mizik, guys, m gen 20 an sou sèn. Ou pa Mika. Oh. M fini, m pa bay plis detay ke sa. Ok, mèsi. E so, fè lapli ap byen tonbe, fè lapli ap byen pase. E gen lòt ti bagay deyò a tou, so nou va pale de sa tou nan show an. Men sè bagay, ki te mande w bagay. E Cory, poukisa tout bagay sa yo nan vizaj la? Bon, vizaj la te gentan bon deja. Bon, sa w fè la toujou? Non, y ap blend makiyaj lan kounye a. Li potko fini. Blend. C'est-à-dire que Bagay sa. Mélange tout bagay Ki, c'est quoi ce langage? C'est quoi ce langage? Ok, y ap melanje makiyaj lan, ok? Mèsi, Y ap mèsi. Uniformize makiyaj lan. Bon. Dakò, m aksepte. N ap salye Tcheley. Tcheley anba live la. Oh, Tcheley la, wi. Benzino, Tcheley, bon bagay. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Salomi la. Kiyès ankò n ap salye la byen rapid? Ou konnen fò n salye tout moun yo la nèt. Chacha Chol. Bon, n salye Chacha Chol. Edens, Julson, bon bagay. Ah, se yon fot Tcheley te fè la. M panse se fawouchè l t ap fawouche w, Mika. Kiyès sa Tcheley? Tcheley toujou ap griyen dan, li toujou sou fawouch tou wi. Nèg sa. M renmen Tcheley wi. M ap chèche m pa wè li. Wi. M pa kwè l ap kole w non. Ou p ap kole non. Antouka, guys, mwen panse Junior monchè. Li toujou ap sipòte m kwa cheri. Li toujou lè blan, landan. Mwen gen wouj lan, ou vle wouj lan? Pa konnen ou konn sa w ap mete. Non mon amour, se ou menm ki makiyez mwen. Si w twouve ke m merite releve. N ap salye Stefano Gilles. Yo, Stefano Bill, bon bagay. Yo, Regarde dans la mallette, chérie. Hein? Bleu, m pa gen bleu. M anvi met mov. Mike Lee, Mike Lee, sa k ap fèt? Pwochen mizik mwen an rete branche. Lè l pare pou l soti, n ap konnen. Lè l pare pou l soti, n ap konnen. Ok, guys. M panse ke m ap fèmen ti live la. Ok, n ap kite rès la pou show an. Ok, Cory, Wi. Rès la pou show an. Rès la pou show an. Epi m ap raple nou ke aswè a menm, aswè a menm, m ap nan Creole Garden. Weekend pwochen m ap New York, Connecticut avèk New York. Le 18 et le 19, m gen 2 bèl afich. Le 18, le 18 samdi pwochen, m ap Connecticut avèk ekip, avèk Woody Woodboy. So, Mikaben ekip Woody Woodboy ap Connecticut. E ansanm avèk Katel. Epi nan dimanch, e nan dimanch m ap ansanm avèk Bedjine Cadillac e June. Regarde dans le sac bleu qui est à l'intérieur. Non, nan sal. June, Bedjine Cadillac. Kiyès ankò k ap la? Bedjine Cadillac. Nan dimanch lan. Dimanch. 19. 19, Bedjine Cadillac, Woody Woodboy. Non, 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 Woody Woodboy se le 18. Avèk ekip. Oh, ouais. Men nan dimanch lan. Bedjine Cadillac. Doxiani, Doxiani. Ok, so Bedjine Cadillac, Doxiani, n ap ansanm New York. E, epi sa se le 19, nan dimanch, epi samdi, m ap Connecticut avèk Woody Woodboy avèk ekip. So, 2 bèl afich, ou konprann, e make sure moun ki anlè yo, yo vin dekouvri, paske gen anpil nouvo bagay nan repètwa Mika a. Talking to the Moon lan soti. Talking to the moon. Ap bay moun anpil gouyad. Mwen anvi oze, mwen anvi fè yon mizik avèk yon atis ki koni, Mika e ou m chwazi. Oh, ay, gad kòman m beni. Gade kòman m beni, man..